Fè siksè ak reyisit se pi gwo rèv tout moun k ap viv. Men anvi sèlman pa janm pèmèt pèsòn fè siksè ni reyisi vi l. Pou sa, ou dwe bay vi w disiplin e aplike anpil metòd ki ka pèmèt ou reyisi. Fè siksè tou gen yon pri. Li mande anpil sakrifis. Gen bagay ke w dwe prè pou fè si w vle reyisi. Depann de prensip ak disiplin yon moun ka bay tèt li, gen bagay ki ka parèt plis enpòtan pou li ke yon lòt. Gen bagay k ap plis primòdyal ke yon lòt. Se pou sa nou pote jodi a pou ou 7 sakrifis ke nou jije yon moun ta dwe fè si vrèman l ta vle fè siksè nan vi li. Nimewo 1, Fanmi. Lè n ap gade nan lavi moun ki reyisi yo, nou fè plizyè remak. Kòmkwa anpil nan yo souvan defini priyorite yo. Nan sa k gen rapò ak fonde yon fanmi, yo pito tann yo prè. Paske yo rann yo kont ke pwosesis sa yo lanse yo ladann nan mande plèn konsantrasyon yo. Li mande pou yo mete yon kantite enèji ki konsiderab. Alòske fonde yon fwaye, okipe w de madanm, pitit, mande anpil tan ak anpil enèji pou fè sa. Yo prefere travay pito pou yo fè kòb, nan ide pou yo ka gen bon jan tan pou yo byen jwi fanmi yo. Nimewo 2, Sante. Sa ki parèt paradoksal, sè ke laplipa moun sakrifye sante yo pou yo fè lajan, e aprè pou y al depanse lajan pou yo retounen chache sante a. Li enpòtan pou fè spò pou kenbe fizik ou anfòm. Paske nan kò ki sen, lespri an vin sen epi li plis pwodiktif. Spò a bon tou pou ede w konbat fatig. Paske rive fè plis ke 16 èdtan ap travay pou pouse pwojè w, ka koz ou souvan anvi dekouraje epi akable w ak fatig. Spò a se yonn nan pi gwo zouti ki ka ede w nan ka sa. Epitou, si w pa fè spò pou kenbe sante w, kòman w ap fè jwi kòb ou fè a? Twazyèm bagay, zanmi w yo. Ou wè lè w vrèman anvi reyisi e ke w ap travay pou sa, premye bagay ou dwe asire w ke w fè nan vi w, se rete pi lwen posib moun ki p ap ede w avanse. Redwi sou kalite moun toksik sa yo ki nan lavi w. Mete anpil aksan sou non sèlman kantite, epitou sou kalite moun ki ap nan antouraj ou. Fòk moun sa ou pran pou zanmi w lan ka ankouraje w, oudimwens fòk li vize menm bagay ak ou. Fòk se yon moun ou k ap mande konsèy lè w nan difikilte, oudimwens lè w gen dout sou yon bagay. Ou bezwen yon moun ki k ap konprann ki enpòtans pwojè w yo gen nan lavi w, ki ka konnen ke sa enpòtan pou ou pou ke l ede w avanse. Nimewo 4, Amizman. Oudimwens tou nou kapab rele l pastan. An anglè yo rele li hobby. Bagay sa yo souvan pa pote sa ki konsène konesans nouvo ki dwe itil nou nan pwojè nou yo. Paske pou konsève opsyon tankou pastan nan lavi w, fòk ou gentan reyisi, oudimwens fòk ou sou vwa reyisit la. Paske, yon pastan mande w pou w akòde l anpil atansyon. Ann di pa egzanp, se foutbòl ou renmen. Ou pran anpil tan nan gade chak match ki enterese w. Ou pran anpil tan nan chache enfòmasyon pou w ka mye konnen domèn sila. Gon kesyon pou poze tèt ou. Nan kisa tout tan sa m envesti a avanse m de pwojè m? Epi nan kisa l ap ede m reyalize rèv mwen? Pèmèt mwen di w ke rèv pa bati nan fè jwèt, ni nan kite sa w gen pou fè jodi a pou demen. Sèvi ak tan sa w genyen an, tan sa w ap pèdi a, pou fòme tèt ou, pou aprann yon bagay nouvo k ap itil ou sou pwojè w. Senkyèm bagay, se tan. Lè w ap travay pou reyisi tou, tan se yonn nan pi gwo zam ke w gen a dispozisyon w. Ou dwe toujou retwouve w nan pozisyon pou w pa gaspiye l. E nan ka sa yo, ou pap janm gen twòp tan vre. Paske fè 5 ou 6 èdtan chita devan yon laptop oubyen ap li yon liv pa fasil non. Men konnen ke sa w ap prepare jodi a pap kouri mete kòb nan pòch ou nan moman w ap fè l la. Ou ka rete konsa epi w wè w dekouraje. Men w dwe travay di, ou dwe toujou met kapasite w an valè. Ou mèt kwè m, Sakrifis ou yo ap peye yon jou kanmenm. Epi yon rezon anplis ki fè w dwe toujou travay pou fè siksè. E pa di ke sa ap pran twòp tan. Paske kout ke kout, tan ap pase kanmenm. Alò desizyon an nan men w. Nimewo 6, Bonè w. Zanmi m, kite m di w ke si w vle fè siksè nan vi w, gen anpil sakrifis ke w dwe prè pou fè. Anyen ni pèsòn pa gen dwa oze mande w pou pa jwi vi w, kè kontan w, ni pa pwofite de bonè w. Men sa ki enpòtan, se ke w dwe toujou kenbe objektif ou. Pa janm pèdi fil sa w ap fè a. Kite m di w ke travay pa fasil non, e sa ka rann ou souvan dekouraje. Men konnen ke w ap jwenn rezilta yon jou dwe pi gwo motivasyon w pou fè ekilib ant bonè w, jwi tan w, jwi travay ou, epi jwi lavi w. Setyèm bagay la se somèy. Nou tout konnen ki enpòtans somèy gen nan lavi yon moun. Epi tou, pa gen anyen ki ka ranplase yon bon peryòd somèy. Paske se nan moman sa a, kò w ak tout lespri w repoze. Men toutfwa, dòmi twòp oubyen dòmi twò piti kapab pote prejidis ak kò a. Se pou sa, kèlkeswa moun ki vle reyisi e k ap travay pou sa, dwe aprann fè ekilib sou kilè e kijan l ap dòmi. Lè w ap travay pou reyisi, pou fè siksè, chak tan anplis ou jwenn pou travay oubyen pou prepare pwojè w, konte. Se pou sa, de moun kòm Jeff Bezos, Elon Musk ak anpil lòt milyadè di ke 6 èdtan pa nwit sifi pou bay kò a yon ti repo. Si toutfwa sa ta rive ke w pa santi w ka travay, m konseye w fè yon ti dòmi, konsa w ap kapab rekipere fòs pou lè w ta bezwen rekòmanse. Se te 7 sakrifis ke selon nou menm, yon moun ki anvi reyisi ta dwe prè pou l fè. Pa bliye abòne avèk nou sou tout platfòm yo, epi fè nou sijesyon nan yon kòmantè sou kisa w t ap renmen nou pale nan pwochen videyo.